Se nan mitan lanati, Zanglè, yon lokalite tou pre Aken, atis Maxi St-Félix jwenn enspirasyon epi travay pi byen. Depi 1976, li espesyalize l nan fè eskilti sou bwa. Aprè yon karyè entènasyonal, li chwazi kase tèt tounen nan peyi Dayiti pou l prepare yon nouvèl koleksyon. Pyès sa a w ap gade a se yon eskilti ki fèt nan yon rasin bwa dakajou. Nan kreyasyon tou nèf li a, li deside bay ochan pou kilti ayisyèn nan. Nan pyès la, li pa fòseman vodou men li gen yon pati, se pati kiltirèl, yon bagay ki nan san pèp la. Lè l ap skilte, chak detay enpòtan pou li. Li pran plezi l nan chèche tout mouvman ki posib nan tout ti kwen pyès bwa a. Se sa k pèmèt li fè diferans lan. Malgre yo separe, men son an ki ini yo ansanm nan, fò w wè se yon pyès li ye. Gen divèsite de moun, tout moun yo pa menm, yo pa gen menm mouvman, yo pa gen menm kanpman, yo pa jwe menm jan, li pa danse menm jan a lòt la, sa a pa menm a sa, men sa a li gen yon misyon, li jwe sou tout sa k ap pase la, kondiktè a. Gon amoni nan èv la, fò w chèche l. Kò pye bwa a pèmèt li desine zèv la. Ant atis la ak fòm bwa a, gen yon kominikasyon ki kreye, yon echanj kote yo chak ede eskilti a pran fòm epi vin reyèl. Mwen gen yon afeksyon menm pou bwa, pa egzanp, paske bwa se lavi, bwa se li menm ki anbeli anviwònman, se li menm ki pou fè w respire byen, viv byen. Men, de jou an jou, bwa vin pi ra nan peyi Dayiti. Pa konsekan, li enpòtan pou n pwoteje anviwònman an. Se batay sa a Maxi St-Félix ap mennen chak jou. Mwen soufri de sa anpil, paske dèfwa sa w renmen an, se pa li menm, se pa li menm otou w renmen. Gen yon moun ki pa bay valè a plant, a flè, a yon seri de bagay, men lè w rive lakay mwen, sa di ke moun ap poze kesyon, kòman yo si gran konsa, kòman, men m di pasyans. Konsa, eskiltè a toujou ap veye. Chak pyebwa l koupe, li dwe plante yon lòt ki pou ranplase l. Epi kite lanati fè rès la. Ankadre l pou l grandi tankou pyebwa kajou sa a. Pye mè la, li te laba, nou travay avè l. Epi gen youn ki pa vle la, sa vle di ki pral ranplase sa ki te pati a. E sa se li menm ki kajou mahogany. Depi plizyè ane, natif natal Vieux Bourg d'Aquin an ap envesti nan latè. Se pou rezon sa a, li achte anpil teren kote l te plante divès kalte pyebwa. Wè sa, mango, li donnen, men l avè mango ladan. Epi nou gen kokotye, nou gen lòt fwi ankò, gen chadèk. Li gen yon pakèt manje ladan ke moun kapab manje. Ou gen dwa vini a chodyè la, w ap sòti vant la. Istwa Maxi koumanse ak zèv sa a, ki rele Le Négrier. Se yon sèn ki montre komès esklav yo nan tan lontan. Sèn sa a te boulvèse vi eskiltè a. Se rasin yon bwa dakajou, yon twon ki gen prè de 2 syèk, e ke yo dikte m pou mwen vini kote kajou a te ye a, pou m jwenn li, pou m achte l, epi pou m retwouve m nan anviwònman sa a. Maxi St-Félix fini etid li lè l te gen laj 19 an. Se mèt Ludovic Boz ki te aprann li metye eskilti. Karyè l pa t pran tan pou l te kòmanse. Mwen rantre nan mond de l'art la, kote ke mwen aksepte nan de twa pli gran galri ki genyen an Ayiti. kote ke m travay pou yo an eksklizivite, m santi ke se pa plas mwen la sèlman, m vle ale pli lwen. Lè sa a, li te kòmanse vwayaje atravè lemonn. Gras ak bourad yon Kanadyen, li te fè yon latriye ekspozisyon, tankou nan vil Monreyal ak Nouyòk. Etap sa yo te pèmèt li dekouvri tèt li. Yon atis, yon skilptè, se yon moun ki se yon chèchè li ye, se yon vizyonè, se yon moun ki ap chèche toutan, l ap, kisa m te ka di, se kòm yon jounalis alò. Otan l pa renmen fè pale de li, otan l se yon maton nan eskilti. Pandan 38 lane, Maxi St. Félix te vann plizyè milye eskilti l reyalize. Li rete apèn yon karantèn, men sa yo, li te rezève yo pou Ayiti. Pou yon moun wè yo, fòk li vin isit la Aken epi koute atis la. Espesifikman, nou ka pale de pyès de dam sa ki k ap danse, se yon mouvman de dans ki fini pa kòmsi se yon patinaj sur glace k ap fèt, vi a jan li reprezante a. Men sa k pli enteresan ladan, genyen yon kominikasyon ant atis la e materyèl la. Relasyon espesyal sa a, pasyon sa a, li pataje l ak tout zòn Aken an. Nou gon lanmè ki pa tankou tout kote. M ka di l ki pa tankou tout kote ann Ayiti. Lanmè nou genyen an se yon lanmè pur ke l ye, li pwodui krevèt e krevèt de kalite, li pwodui pwason, pa bagay y ap di w pwason kuivre, oma. Kounye a, li rete l yon sèl misyon, mete rejyon an ak abitan yo sou chimen devlopman. Sa m espere pou zòn nan, e dènyè bagay ke mwen gen pou m fè ladan, se regwoupe les marins, les pêcheurs, regwoupe yo, epi ba yo vrè direksyon kote ke pou yo evolye, epi avèk sa, lavi yo ap chanje. Pou sa, pa gen anpil tan ankò. Men m pa ta renmen mouri, m pa ta renmen ale pou mwen ke anpil nan sa m ta vle pou zòn nan pa reyalize avan m ale.